Medam, nou toulède se madanm mwen. Nou se fanm mwen, m dakò sa. E, men m gon kesyon pou m poze nou depi lè m vini an. Jodi a mwen vle konnen pou ki rezon nou renmen m? E pou ki rezon nou dakò pou nou toulède ret madanm mwen e pou nou ini nou ansanm antanke madanm mwen? Pou n dòmi avè m, pou n fè tout bagay ansanm avè m. Jodi a, mwen vle klè. Pou ki rezon nou toulède renmen m? M ap pase nou yon ti entèvyou. Elvire, ou menm, pou ki rezon ki fè ou renmen m? Bon cheri, m renmen w paske m wè ou se yon bèl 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 ti gason. Ou byen kanpe, ou gen 6 pak. Wouch, m damou 6 pak ou yo. Ou toujou fre, ou toujou santi bon. Ok. Se pou sa m renmen w. M toujou fre, m toujou santi bon. E ou menm Paola, poukisa w renmen m? M renmen w cheri paske lè w konn ap pale avè m nan telefòn, ouff, sa ban m anvi dòmi. Ti vwa w swa, li pa gen bas la ditou. Waw! Epi w ap ban m bèl ti pawòl. Ou se yon djètlemenn, hein? Djètlemenn. An bon anglè, m se yon Jet Li. Epi, ou gen yon bèl ti koulè. Bèl ti sousi, ti zye, ti bouch. Bèl ti bouch. M renmen lè w ap souri. Ok. Ti tete w yo. Epi, jan w fè l avè m, m renmen l anpil. Ok. M gen enpresyon w ban mwen l pi byen ke Elvire. Non, pa gen jalouzi. E si, fè yon ti leve sou mwen. Poukisa bebe? Tankou ban m di nou byen. Nou pran m pou egare oubyen? Poukisa nou pran m menm? Kòman sa? Sa vle di ou menm m ap kòmanse avè w anvan. Ou di ou renmen m paske m se yon bèl ti gason, ou pa mansyone lòt bagay. Sa vle di mwen pa rekonèt tèt mwen. M pa konn gade m nan glas. M se yon enbesil. Ou menm, ou fè m konnen ke se paske m fè ti vwa dous, vwa m pa gen bas. Vwa m ki dous la, Paola. Sa vle di ke nou pa man, sa vle di se pa pou lajan nou renmen m. Pou kòb mwen genyen nou renmen m, kounye a n ap pase m nan betiz, n ap pase m nan tenten. Mwen te pase nou egzamen an jis pou m te ka gade èske nou renmen m vre. Men nou ban m manti! Nou ban m manti! M pa ba w manti, ou se yon bèl ti gason bebe. Ou pa janm gade w nan glas? Ou wè pwoblèm, li e ban m manti ankò. Mwen menm ki bèl ti gason an. Mwen menm ki gen 6 pak la. Bon ou wè mwen, m kite w anvan. Sa vle di, mwen kite w anvan. Ou menm, ti vwa m dous, pa vre? Ti vwa m swa pa vre, sa vle di m pa konn tande vwa m menm. Ou menm m kite w an dezyèm. Mwen egzamen m te pase nou an, m te pase nou egzamen pou m wè èske nou renmen m vre, èske n ap ret avè m. Bon, kòm etandone nou ban m manti, bon medam, m lave men m nan pat la, m kite nou toulède. Men pa poze w cheri, se fanm Latibonit m ye. Kouman? Kijan? Ale. Kouman? Fanm Jeremi m ye mwen menm. Babay. Kouman? Fanm Jeremi. Babay. Ou mèt ale. Ale, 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 ale. Ale cheri. Non, m ap tou rete.